Bonjou, bonjou, bonswa zanmi m yo, kijan nou ye? M espere ke n anfòm. Se zanmi w Fenelus Enock pou yon lòt fwa ankò ki antre lakay ou, ki vin pataje avèk nou, paske nou renmen fè ti pataj yo pafwa, ou konprann? E paske lè nou fè ti pataj yo, yo bon, petèt yo kapab ede yon moun, menm si l pa ede w, li kapab ede yon lòt, ou konprann? Sa vle di mwen la, mwen nan yon sipèmache, sa n kapab rele makèt. Sa n kapab rele makèt la, mwen vin fè ti acha pou 18 a, paske m di kote de Chili, chak 18, se fèt nasyonal peyi a. Nou kapab remake ke m ap achte kèk ti bagay. E sa se panye pa mwen, ok? Sa se carro pa mwen. Se sa yo m achte, ok? Se sa yo m achte. Ou remake la ke mwen nan pati kote djogou li ye, pwoteyin, ok? Se la m ye, mwen gentan achte. Mwen achte vyann deja, mwen achte lèt, mwen achte bonbon, mwen achte ji, mwen achte vyann, mwen achte pwa, mwen achte cornflakes, ok? Se sa yo m ap achte an atandan. Nan moman la, e mwen nan pati kote yo vann bonbon, mezanmi. Anpil, anpil moun nan makèt la. Sa vle di mwen di ban m fè yon ti videyo pou ke m kapab pataje l ansanm avèk nou, paske on ne sait jamais, ok, on ne sait jamais. Se sa k fè m ap fè ti pataj la, mezanmi. E m estime ke l kapab bon pou nou. M estime ke l kapab bon pou nou. E tout sa yo se pwoteyin, sa yo se kote w kapab jwenn manba, e fwomaj, tout sa yo la, se la w kapab jwenn yo. Sa vle di mwen fè ti pataj la avèk nou, m panse ke l ap trè enpòtan. 18 bò isit se fèt peyi a, anpil, anpil vyann pèdi lavi yo, anpil bwason alkolize, bwason enèjetik, konprann, anpil papa frita, anpil bwason nasyonal e entènasyonal, anpil sèlvè, sa nou rele byè yo, mezanmi. Se doble wone. M ap gade sa la, m pa konn sa l ye mwen menm. Ta sanble se yon chokola. Ta sanble se yon chokola. E mwen pa konn sa l ye. Men sanble se yon chokola. Mwen wè l vann 2000 peso. Èske m pa ta dwe pran youn pou m eseye manje l pou m wè? Se yon chokola. De tout manyè, m ap ale avèk youn. Mwen mete l nan panye mwen. Mwen mete l nan panye mwen paske m pa konn sa l ye. M poko manje l. Jis m ale avè l pou m ka konnen sa l ye. M ape pran yon bonbon pou m ka pote. M ap achte bonbon pou manman mwen. M pral pran youn nan bonbon sa yo la. Byen ke mesye a bare m ansanm avèk carro pa l la. M ap pran pa anba kanmenm. Men ni. Se bonbon sa ke m ap pran pou m achte pote pou manman mwen. Paske m pa janm, janm, janm vin fè mache pou m pa achte yon bagay pote pou manman m. Poukwa pa plizyè? Konprann? Se mache m ap mache pou m chèche. Pou m gade sa m poko pran. Sa m poko pran la. Se yo m ap chèche. Se yo m ap chèche. Bagay ke m poko pran. Mwen pran sik deja. Mwen pran lèt nan sa yo deja. M poko wè sa m poko pran la. M ap chèche, m ap chèche mezanmi. Pandan m bò travay la, epi m di ban m rantre fè, ban m tou fè makèt la, paske pita, demen si Dye vle, tout choz sa yo genyen pou fèmen. Epi pita menm, se ap anpil, anpil moun, ou p ap ka kole. Anpil moun, anpil moun, ou p ap ka kole. Sa vle di depi w wè se 18, 17, 16, 17, Pandan tout semèn nan sot pase a la, anpil acha k ap fèt. Men kafe mezanmi, mwen, mwen pa twò renmen kafe. M bwè kafe yon lè konsa. M pa mazi ki bwè kafe chak jou. Konprann? La se kafe. Men yon kafe mezanmi, se yon kafe Ayiti mezanmi. Pwodui nasyonal, pwodui lakay. Nou kapab remake li. Nou kapab remake li ki di kafe Ayiti. N ap wè yon nèg la, yon nwa, yon foto nwa ki sou li. Sa vle di, kafe sa se yon kafe grenn li ye. Li pa yon kafe an poud. Se kafe grenn, kafe Ayiti. Mezanmi, gen sant kafe lakay la vre. Se kafe lakay, se pwodui nasyonal ke l ye mezanmi. M te kontan. Sa vle di nou wè li enpòtan pou ke m te kapab fè pataj la avèk nou. Sa vle di nou wè nou gen pwodui pa nou isit, pwodui lakay nou. N ap fè ti efò kanmenm, ti efò paske nou plis pran pwodui deyò vin lakay nou ke nou voye pwodui ba yo. Men la, n ap wè nou gon kafe mezanmi, ki kafe Ayiti. Kafe lakay, pwodui nasyonal. Kòm mwen m pa renmen bwè kafe, m te achte yonn ladann yon fwa deja. Men m pa renmen bwè kafe twòp mwen menm. Se sa k fè m pa achte l, m pa pran l. Paske m pa renmen bwè kafe, al mete l lakay la, se gate l pral gate. Men se kafe lakay ki la, se pwodui nasyonal. Mezanmi, nou kontinye ankouraje pwodui nasyonal pou ke nou kapab voye lòt pwodui. Paske nou gen anpil pwodui ke nou ta sipoze voye nan lòt peyi yo tou, n ap wè. Sa vle di gen anpil la, anpil meni. E tout sa yo se pwodui lakay. Li vann 3110 peso. Li vann 3110 peso chileno. Peso chileno. Sa vle di 3110 peso sa la. Ou ka imajine e dola a avèk 760 peso si m pa twonpe m oubyen 780. Yon bagay konsa. Dola a ye isit. Pou le moman, sa vle di, ou ka imajine 3110 peso sa. E konsa sa ye, mezanmi. M ap fè ti montre nou kanmenm, paske mwen twouve l enpòtan, enpòtan, enpòtan pou ke nou kapab fè pataj yo, paske defwa, pataj yo konn bon. Sa vle di, pandan m ap mache a la, wè m twouve yon pwodui nasyonal, yon pwodui lakay, se yon bagay m ap chèche la, m poko ka jwenn li. Yon ti fwomaj madanm nan renmen anpil, anpil, se li m ap chèche la. M poko ka jwenn li. Yon ti fwomaj tou piti. E li m ap chèche la. M poko ka jwenn li depi talè a. Se ti fwomaj sa m ap chèche la. Poko ka jwenn li. Ti vitamin sa yo a, oswa ti pwoteyin sa yo a. Pitit mwen an te renmen yo anpil, anpil lontan, men kounye a, li pa vle bwè yo ankò. M pa vle achte yo tou pou ke l pa bwè yo. M pa vle achte l pou ke l pa bwè yo. Se sa k fè m pa pran yo, men m te renmen yo anpil, anpil lontan. De tout manyè, gen yon lòt fòm, m ap al pran devan pito. M ap al pran devan. Nou konprann? M ap al pran devan pito pou ke. Mezanmi, tout sa yo se vyann. Sa vle di tout sa yo se vyann pou fè asado, pou fè vyann boukannen. E chilyen an renmen bagay sa yo anpil, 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 mezanmi. Vyann boukannen. Sa vle di demen la, demen si Dye ve, anpil dife ap gen nan peyi a. Lè m di dife a, y ap boule, y ap boule peyi a non, mezanmi. Se anpil, anpil dife yo pral mete nan recho yo pou yo kapab boukannen vyann, mezanmi. Vyann poul, vyann bèf, se sa yo plis itilize pou yo fè vyann boukannen, pou yo fè asado yo, mezanmi. Se anpil, anpil. Yo renmen bagay sa yo anpil. Sa yo nou kapab remake la, se makawoni. Tankou moun ki vle fè makawoni o graten oubyen gratine, jan yo rele l. Sa yo se mayonèz, ketchup, e tout sa yo ki la. Mwen pran sa yo deja. Mwen pran sa yo deja. Epi, ketchup sa, mwen renmen l anpil. Mwen renmen li vin nan yon boutèy. Ban m pran sa pito paske m te pran youn nan bòlsa sa yo, nan sachè sa yo m te pran. Men siempre, chak fwa n ap achte, nou toujou achte nan sa yo. fwa sa a, ban m pran yonn nan boutèy sa a pito. Ban m pran yonn nan boutèy sa a pito. E m ap mete lòt sachè a la. M ap mete lòt sachè a la paske m te pran yon sachè paske se sachè sa a nou toujou itilize. Nou toujou itilize sachè sa a. Men fwa sa a, m ap pran yon boutèy pito, sa k nan boutèy la pito. Pou m fè yon chanjman. Fè yon chanjman. Anpil, anpil moun, mezanmi, m poko janm ka twouve e sa m bezwen an ki son fwomaj. Son fwomaj. Bon, ann achte fwi kounye a. An atandan. An atandan, m al achte fwi. Sa yo se pòmdetè, mezanmi. E nan zòn sa, m ta sipoze jwenn sa m bezwen an. E nan zòn sa, m ta sipoze jwenn li, mezanmi. M pa jwenn li. Ta sanble pa genyen bò isit la. Oubyen si te gen, li fini. M pa wè l, m pa wè l. Se yon ti tou piti, tou piti ke l ye. Li rele manteki, an, isit, men m pa wè l. La m nan zòn kote legim yo ye. M pral achte legim paske m renmen lechuga mwen menm. M renmen lechuga, m ap achte yon lechuga. Nan pral mete l nan panye m. M achte yon lechuga. Apre sa, sa m ta dwe achte ankò kòm bagay salad. Gen pòm lakay la. Sa m ta dwe achte ankò? Si m te wè kiwi, m ta achte kiwi. Gen yon fwi ki rele kiwi isit ki vrèman bon pou lasante. Sa, mezanmi, n ap gade l kòmsi se kowosòl, men li rele chilimoya isit. M bezwen youn ki mi, malerezman m pa jwenn. M pa jwenn sa k mi. N ap wè anana, n ap wè pela, n ap wè pòm. Isit yo rele yo manzana. Ok. M pa wè sa m bezwen, mezanmi. M achte, m ta achte yon djondjon. Achte yon djondjon. Sa se yon djondjon, mezanmi, yon djondjon. Alò, l gen yon lòt non, wi. Men se gwo gwo djondjon. Li gen yon lòt non, mezanmi. M mete l nan panye m paske m renmen l. M renmen l. M pa janm jwenn sa m ap chèche a. Etandike m vrèman bezwen l. M vrèman bezwen l paske madanm mwen renmen l anpil. M pa jwenn li. M pa jwenn li. La m ta achte yon zaboka, mezanmi. Ok, m pral achte yon zaboka pou lakay la paske premye pitit gason m nan, pitit gason m nan renmen zaboka. Pitit gason m nan renmen zaboka. M pral peze sa, mezanmi, pou m wè konbyen kòb li peze, paske fòk m peze l. Ah. La, m mete l sou machin nan. M mete l sou machin nan pou m ka peze l. Men zaboka, mezanmi, ok, men zaboka. Epi ti papye a sòti. Li koute mwen 1297 peso. 1297 peso. Fòk m mete l sou li. Epi se konsa m ap ka peye l. Ya. M mete l sou li. Se konsa m ap ka peye l. M achte yonn sèlman. M achte yon zaboka sèlman. E m panse m pral sòti paske pou m al peye, pou m al pran lin nan, anpil moun. Fò m gentan al pran lin nan, pou m al peye. Mezanmi, mwen te kontan ansanm avèk nou. Mwen te kontan retwouve nou. Sa yo se zonyon. M te kontan retwouve nou pou ke m te kapab fè ti pataj sa ansanm avèk nou. Se te tout yon reyèl plezi pou m te kapab kontre ansanm avèk nou pou m te fè ti bout videyo sa. Si m pa twonpe m, sa a rele vinèg. M ap achte yonn. M ap achte, m achte yon vinèg. M mete l nan panye mwen, mezanmi. M mete l nan panye mwen. Epi, sa m pa achte ankò la? M pa gen anyen ke m pa achte. M poko, m pa gen anyen m pa achte. M pa jwenn ti sa m bezwen an. Malerezman. Malerezman. M ap gade la, gade la. M pa jwenn anyen, anyen ankò ke m poko pran. Alò, byen antandi, gen bagay ke m ta pran toujou wi, men pou moman sa a, oubyen pou jodi a, m pa wè anyen ke m ap pran ankò. Si m te ka leve tout makèt la, m te gen lajan m te achte tout makèt la met lakay mwen, m t ap fè l pou ke m te kapab viv byen, viv an pè. Ok, viv an pè, m te gen tout bagay lakay mwen, m pa t ap nan bezwen sòti. M ta ka fè sa, men malerezman, m pa ka fè l. E anplis, li difisil pou m pa di l enposib pou m fè l, paske yon makèt rete yon makèt, ou p ap janm ka gen yon makèt lakay ou. W ap toujou bezwen vin nan makèt pou fè ti achte, paske gen ti bagay ou p ap janm ka gen lakay ou. Alò, e pa paske ou p ap ka gen yo lakay ou non, men detanzantan, dèfwa gen bagay nèf ki vini, gen chanjman ki fèt nan makèt yo. Gen chanjman ki fèt nan makèt yo. Sa koz w ap toujou pa, w ap toujou ka vin nan makèt. W ap toujou ka vin nan makèt. W ap toujou ka vin nan makèt. Sa la, m ap achte yon bè. Yon bè de, yon bè a tab. Se pa bè de kwizin. Mwen te achte yon bè de kwizin deja. Sa, piske m pa jwenn, piske m pa jwenn lòt la, m ap oblije pran sa, paske sa, se bè de kwizin. Yo di w la se mantequilla. E yo di w margarina vegetal de mesa. Sa vle di pou tab li ye, li pa pou fè manje avèk li. Bueno, si gen moun ki itilize l pou fè manje, pa konnen. Men, yo di m se pou tab, sa vle di bagay ou ka manje ak, ou ka bere pen. Ou konprann? Se konsa l ye. Sa vle di, m pa konnen, m pran l kanmenm. Sa ankò, m pa konn sa l ye. L sanble avèk yon, avèk sa m ap chèche a, men se pa li menm, mezanmi. Sa vle di, m pran bè a kanmenm. M pran l, m mete l nan panye mwen, mezanmi. Mwen panse se te toutafè yon plezi, mezanmi, pou ke m te kapab fè nou pa de sa ke m t ap fè yo la. Si toutfwa nou renmen videyo a, nou kapab ba m yon like, fè yon ti pataj, gade videyo a jiska lafen. Mèsi ak ou menm tou ki te gade jiska lafen. E mwen panse n ap kwaze pou yon lòt videyo. Ban m yon ti pous, ban m yon ti like, kite yon ti kòmantè pou mwen, mezanmi. E pou nou ankouraje m, pou nou di m kijan nou te apresye videyo a. Kijan nou te apresye videyo a, èske videyo a te byen rive? Pou nou ban m yon ti konsèy, mezanmi, dènye bagay ke m ap pran, yon sase pen. Dènye bagay ke m t ap pran, yon sase pen, paske m te bliye pen. Imajine w si m achte fwomaj, m panse kanmenm m ta dwe achte pen. M p ap achte anpil paske mwen deja gwo nèg, m pa vle manje pen ankò mwen menm. M pa vle manje pen, sa vle di, men panye m mezanmi. Panye m chaje jis rive anlè. Panye mwen chaje jis rive anlè. Se konsa mwen te vle pataje avèk nou. Mwen te vle di nou kòman m ap fè ti mache pou jodi a. Kòman m ap fè ti mache pou jodi a. M ap pran sa a. Mezanmi, m te di dènye bagay m ap pran, mezanmi, m ap pran sa a. M ap pran sa a. M poko janm achte l, m toujou wè l. Yo konn mete legim, yo mete keso, yo mete jamón ladan li. Sa nou rele janbon an, si m pa twonpe m. Si m pa bliye non bagay yo. Epi yo mete legim. E sa m te achte a, sa k rele lechuga a, sa a. Yo konn mete l andedan, epi yo mete tomat pou manje, pou fè yon bon dejne. Ou kapab fè yon dejne ansanm avèk li. Mwen pran l pou m ka eseye l. Mezanmi, se te yon plezi. Se toutafè yon plezi pou ke m te kapab pataje avèk nou. M panse n ap wè pou yon lòt fwa. Se te zanmi w Fenelus Enock. Pa bliye, like, abòne avèk chanèl mwen an. Epi, kite yon kòmantè pou mwen, di m si w te renmen videyo a. Se te yon plezi, a byento. Tchaw, tchaw.